twò piti kraze. Bondye, ou fidèl. Li twò piti, kouche m fouye sa nan bouda w. Kouche m mete lenn nan nan bouda w, sa pi gwo. Sa daypè a twò piti, Iten. Kouche. A m gen fou a. Daypè a twò piti, kouche la m fè bouda w lenn nan piti. Ah, kisa, kisa? Kouche! Ou genlè fèk sot bwè kleren a dlo. Hi guys, Samanda Family today back ak yon lòt nouvo video pou nou. Video jodi guys, jan nou ka wè nan tit lan, yes, yon ti tèt prank guys. Yon prank cho. Prank lan pral fèt sou Ethan, ok? So si w nouvo sou channel la cheri, mwen di w bienvenue, rantre nan fanmi an, w pap regrèt. Ou menm ki te la avè nou deja, mwen di nou mèsi paske nou toujou la nan fanmi an, n ap bay fanmi an love. Pa bliye Samanda Family renmen nou anpil, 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 anpil. Ok? So guys, mwen nou prèske rive a 70 K guys. Ooh, kè m kontan, kè m kontan, m pa ka tann kilè pou m wè 70 K. Oh, kè m kontan guys. So yeah, kontinye pataje pou nou, kontinye abòne, like video yo, kòmante, ok? And sonje Samanda renmen nou anpil. Pa janm bliye sa. M renmen nou anpil. Samanda family renmen nou anpil, anpil. So guys, m pa pral pale anpil. Timoun yo anba, y ap manje. Mwen menm mwen pral prepare m la pou m fè yon ti tèt prank sou Ethan, ok? So, priye Bondye mwen pou m pa ri pou prank la pa gate depi nan kòmansman. Paske prank la tèlman funny, m pa konn pase pou sa. So, yeah. Si m wè plim zye m byen, pa ri de li. Paske se yon plim zye mwen fèk fin retire, lashes, mwen fèk fin retire nan je m. So, glue a kole, li poko sòti, m ap prese. Ou ka wè li ka parèt yon ti jan blanch, but se pa anyen, se pa twalèt, se glue. Nou wè ti klozèt sa? Sa se ti klozèt prefere mwen. M pa konn kiyès ki te fè m mete ti klozèt sa nan chanm nan. Guys, ok, mwen gen sa kòm yon poud, mwen gen daypè, mwen gen ti gode la. Mete yo la. Tande yo menm a Yvner anba y ap goumen. Ok, m pral rele l guys, ok. Ok, m pral rele l. Tin! M pa la baby. Oh, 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 oh. Nan syèl la gon syèl k ap bay. An fanm ba la, ou t ap manje? Ou fin manje? Chita non, chita. Ok, baby. Ouh. Sa gen? Ou ban mwen. Daypè a poko mouye? What? Daypè a poko mouye sou? Daypè? Oh, talè, ban m al pran wipes, baby, talè. Kouche m retire daypè a sou. Kouche m retire. Kouche m retire daypè a sou mwen. Sa w gen, baby? Ou fè bebe? Kòman se bebe w ye a? Bon, m gen 10 an, m prèske. Sa vle di lè w gen 10 an ou pa ka met daypè, Tin? M prèske teenager. Sa vle di lè w gen 10 an ou pa ka met daypè? Pou met daypè. Ou pa konn wè granmoun met daypè? Sa e granmoun ki malad. Men m pa malad, mwen ok. Kouche met daypè a pou pitit. Non. Kòman nou Ethan? Bon m gen 10 an pou Menm lè w gen 10 an, moun pa, e pa m met daypè sou maten an. Ou te met daypè sou mwen maten an? Yeah, m te met daypè sou maten an. Non, m pa gen daypè sou mwen. Ah ah, anben m nan dòmi. Bon. Elè nan dòmi. Ban m wè, ban m wè, si bò kwis m rechofe m ka met ti poud sa pou ou. Kouche. Kouche, sa l gen la? Ah ah. Sa l gen la ap griyen dan konsa? Kouche, sa m ap fè la man an? Kouche mete pou m wè si bò kwis ou pa rechofe m met ti poud pou ou. Pa konn wè mete poud boule la? Sa ki jodi a? M pa gen anyen non. Pa konn wè mete. Ou ok? Yeah, m ok. Ou ok? M ok. Ou si? Yeah. Ok, ebyen kisa ki. W ap bwè juice? Non. E pa di non w p ap bwè? Ah, e juice la w ap bwè pou w pa bwè, ou p ap met daypè, fout kouche met daypè nan bouda w. Non. Kouche! Ah! Gade! Sa l gen la pou konsa? Bon m gen 10 an pou m mete daypè sou mwen man. Ou pa konn wè granmoun met daypè Ethan. Lè fini e kwè m te met daypè sou maten an. Granmoun ki malad. Maten an? Bon maten an m leve m al pipi. Ah, men, Non, non, pa fè ken diaper sou mwen, non. Ah, bon, genlè ou te retire l ou lage l dèyè kabann nan. Kouman ou fè retire l ou lage l dèyè kabann nan? Eh. Bon maten an, lè m leve a m clean chanm mwen. Talè m al pran ti pomad vazin, si bò kwis ou rechofe paske pomad la ap ede m. Wayòm Bondye k ap renye. Kouche baby, kouche. Ban mwen. Non! Gade. Vazin nan ap ede w wi. 10 ans m genyen wi. Sa, ou pa santi. 10 ans m genyen, m pral teenager wi. Yeah, but that, 10 ans pral teenager, 10 ans pa teenager, Ethan. Men m pral teenager. Ou pral teenager, 11 ans pa teenager tou. 10 ans, 11 ans. Why ou ret la teenager, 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 yon bagay teenager toutan. Why, why, ou e teenager oubyen teenager pou sa? Menm ke m pa teenager, but m gen 10 ans. Ok, ou gen 10 ans, then ou pa ka met diaper? Non. Ah, ti gason kouche pou mwen si bò kwis ou rechofe, m mete vazin nan pou ou. Ou pa mete l? Ou pa vle mete l? Hein? Ou pa vle mete li? Sa m gen, m gen wè m ap kriye? Non. Ou pa vle met diaper a? Kòman ou pa konn sa k pase non? Ou pa vle met diaper a? W ap sa pran lè Ethan kouche. Kouche m chanje diaper a pou ou ti gason. Kouche m chanje diaper a pou ou. Ah. Bebe le la mye? Kouche, kouche la. Non. Ah, ranje kò w pou m met diaper a pou ti gason. Gade. Apa l ap kenbe ponyèt mwen? M gen 10 an pou m met diaper. Sa manman ap di la? Kouche pitman, kouche. Dodo pitito, titiridiyete. Ale agi a pase, ile mète Maria, yon sèl manman ki soti nan syèl pou l fè leyèt pou pitit an mwen. Si pa gen leyèt la, koupe jipon pou l fè leyèt pou pitit an mwen. Kouche pitman, kouche. Kouche, ah ah. Kouche met diaper sou. Non, e 10 an m gen, non. Why 10 an, 10 an, 10 an? Kòmsi ti ou 10 an pa ka met diaper, ite? Non. 10 an ka met diaper. Anben al mete l nan douch la pou kont ou. Si e wè, si ou e vle ou pa vle m wè pou m met diaper a pou ou, al mete l nan douch la pou kont ou. M pa met diaper a. Wè ou pa mete. Leve al met diaper a pou pa pise sou kabann mwen an la ti gason. Leve al met diaper a pou pa pise sou kabann nan. M pa ri pise. Oh my God. What's wrong with you? Leve al mete diaper a nan douch la, Ethan. M pa met diaper. Man, sa ki jodi a? Kòman sa m gen jodi a, Ethan? Ou pa konnen, ou pa konn wè granmoun mete diaper? Granmoun ki malad. Granmoun ki malad, ok. Ok, then li fè frèt, ou ka gen pise ki bon, m pa vle w pise atè a oubyen sou kabann nan, kouche m mete diaper a pou ou. E pa yon gwo nèg m ye? On gwo nèg ou ye la? Wi, m pa ka leve al pipi. Leve al pipi mwen. M poko gen pipi. Kouman fè poko gen pipi a? E te ni fè frèt, fout diaper a nan bouda w, tande ti gason. Fout diaper a nan bouda w, pa vin pise anndan kay la. M pa gen jodi a la. Kòman sa m gen jodi a? Diaper sa. Sa l gen, li twò piti? Ti piti diaper sa ou se. Oh, oh, men talè, si l twò piti, talè. Bondye, ou fidèl. Li twò piti, kouche m fouye sa nan bouda w. Kouche m mete lèn nan nan bouda w, sa ki gwo. Sa diaper a twò piti, ten. Kouche. Ha m gen fou a. Diaper a twò piti, kouche la m play bouda w a lèn nan piti. Ah. Kisa, kisa. Kouche! Ou genlè fèk sot bwè kleren a dlo. Kòman kleren a dlo a? M pa ka konprann paske. Guys! Men son prank tande Ethan. Men Ethan ap mande m si m bwè kleren a dlo. Nou tande koze? Ay e pawòl m konn di Yvene yo la l ap di. Mezanmi wi. Wi. Ethan touye m plimen. Gade koze! Men Ethan touye m wi nan fim nan. Ethan mande m si m sot bwè kleren a dlo. Nou tande? Pawòl m konn di Yvene yo, nou wè yo menm Ethan ap di m la si m konn bwè, si m sot bwè kleren a dlo. Monchè fout kouche met daypè nan boudaw tande. Kouche! Woy Jezi! Woy! M bat bouda m twòp fò m ta jwenn. Fò m ta jwenn. Men Ethan mande m si m sot bwè kleren a dlo. Ay tout sa m konn di Yvene yo kounya la mande m si m sot bwè kleren a dlo. Nou tande koze? Ok. Di ti manman. M bat bouda w, m bat bouda m twòp. Di ti manman. Mezanmi, m sezi wi. Di ti manman, son prank Ethan, son yon ti prank m ta, sa w t ap di la? Sa w t ap di la? Al met kote anba makak. E lòt semèn nan w a di m makak tou. Hey! Wi, m konn di Yves makak, lòt semèn nan w a di m makak tou, m ap pete tout dan w. Men met la, di ti manman. Mezanmi, guys, m bouke, pawòl serye, m bouke. Etienne ap pede kouche, kage tèt li, kè m ap, chak li fè sa kè m sote, paske m pa vle lwè, m pa vle lwè kamera, men sa la Etienne. M pa vle lwè kamera pou Etienne pase sou mwen. Met sa la. Nou tande Etienne mande m si m sot bwè kleren a dlo. E pitit manman l ye, tout sa m konn di Yves e yo l di m la, nou tande? Ok guys, so, ou fini Etienne, ou fin pale? Wi. Ok. Mezanmi, videyo sa tèlman, m ta ri, m pa ka ri. Ri ap pete, e m pa vle ti prank lan gate. Bon men, ala fin l gate l wi. Ou pa tande si l sot bwè kleren a dlo, ala fin l gate l, m pa ka kenbe ri ankò. Kòman w te santi w lè m t ap di sa Etienne? Lè m ap di w kouche pou met daypè a, sa w te panse? M te santi w fou paske. Ou santi. M te santi w sou paske. Ou santi m sou? M te wè w. Jan m te wè w t ap ale, m te wè w di sou sa. M ta renmen sou m. Ou panse fou m fou? Mwen menm m panse te kou la. E ou sot bwè kleren a dlo epi tou ou sou. E sou konbyen moun konn bwè kleren a dlo deja? Ou panse se Lela ki devan. Oh oh men koze. Èske konbyen moun konn bwè kleren a dlo? Ou konn tande m ap di pa pran sa ou di bagay la. Konbyen moun konn bwè kleren a dlo? Poutan panse se li ki fè m fou a. Nou tande koze? Ti moun oh. Ok guys, so si nou te enjoy bèl ti tèt prank sa m pote pou nou jodi an, pa bliye bay videyo sa yon like, kòmante si nou kapab, and Si nou wè m te byen rive sou Etienne, m te byen pran Etienne, di Team Samanda nan kòmantè, ok? So yeah, n ap wè nan yon lòt, e w ap gade m pa byen pran w? M pa byen pran w? Yes, m byen pran w. Bon, w ap mande m si m fou, si m ok, si m bwè kleren a dlo, w ap bagay m pa byen pran w la toujou? Oh oh, paske w pa kite m met daypè a, m pa byen pran w toujou? Ok guys, kòmante Team Samanda nan kòmantè yo cheri, e n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye! Odi ya? Mwen ap bat bouch ou. Ap kon! Ok guys.